Miwa, Miwa des Sports, yon emisyon espòtif ki pase sou paj Facebook, chanèl YouTube Yèp Yèp Ti Nèg Kenskòf la, ki anime pa votre serviteur, zanmi w Nelson Wallace. Abòne, pataje, like pou ede nou grandi, grandi, grandi. Madam e mesye, bonjou, bonswa. Depi l fè lè sa, se emisyon pa nou an ki antre lakay nou, emisyon Miwa Sport. M ap raple nou byen se yon emisyon ki pase sou chanèl avèk paj Facebook Yèp Yèp Ti Nèg Kenskòf la ki prezante pa votre serviteur, pa zanmi nou Nelson Wallace. Jodi a, mwen vin fè yon ti pale nou avèk fanatik foutbòl mwen yo, fanatik FC Barcelone yo, de nouvo antrenè sa ki sou wout, ki ta pou vin ranplase Xavi nan tèt le club de FC Barcelone. Non li se Hansi Flick, se yon alman li ye, li se yon ansyen antrenè Bayern de Munich. Bayern de Munich nan peyi Almay. Li di se tout bon vre Laporta ki se prezidan klèb FC Barcelone la deside koupe fache, deside mete yon bout nan avanti Xavi kòm antrenè FC Barcelone ki pa remèt anyen pou sezon sa. Sa vle di Laporta boude l fache deside pou voye Xavi ale. Men, antrenè Hansi Flick, ki se antrenè Bayern de Munich la, ki se yon Alman tou, boure de eksperyans, e li poze de kondisyon sepandan pou l ta asepte pòs pou l vini kòm antrenè FC Barcelone nan. Li poze de kondisyon, li mete de baliz ki pou fè l asepte pòs sa. Li di gen de jwè li wè ki pa antre nan plan l. Gen de jwè ki pa antre nan chema taktik pa l la li menm. De jwè kòm Sergi Roberto. Sa vle di l wè jwè sa yo pa antre nan plan taktik li a. E li di tou, depi FC Barcelone reponn a egzijans li, konble egzijans li yo a 50 pousan, li prè pou l vini pote ekspètiz li avèk ekip FC Barcelone nan, pou vin antrene FC Barcelone, pou vin pran la rèy de FC Barcelone, pou vin mennen ekip FC Barcelone nan ki pase yon tray ane sa, ki fè yon sezon blanch, ki pa ranpòte oken tit. Li di, li kontinye pou l reponn ankò ak jounalis ki t ap poze l kesyon yo. Li di li prè pou l redui salè l kòm antrenè k ap touche pi ba, pi piti kòb pou sezon sa yo. Li di tou, fòk yo ta ba l posiblite pou l achte, pou l achte e de gran atakan. Achte de gran jwè pou l kapab rivalize Real Madrid, li di ki se pi gwo klèb an Espay, ki poze lapat li sou chanpyona d'Espay la. Li di fòk kondisyon sa yo reyini dabò pou l kapab vin antrene FC Barcelone. Li di li prè pou l fè ekip sa vin menm jan avèk ekip Guardiola a. Menm jan machin Guardiola nou gen t ap mache genyen tout kote nan Lig dè Chanpyon, Chanpyona d'Espay, Koup di Wa, depi l kwaze avèk le klèb Real Madrid, se baton dan la klas. Li di li prè pou vin fè moun fanatik FC Barcelone yo vin reviv ekip sa ankò. Vin pote lajwa nan kè yo. Vin fè fanatik FC Barcelone yo retounen twouve souri yo. Paske n ka gade pou sezon sa sot pase a la, Xavi te vrèman nul nan tèt FC Barcelone. Li pa pote oken tit. Real Madrid bat li lè l vle. Sa vle di, Xavi pa t pote fwi pou FC Barcelone. Se tout bon vre e Laporta koupe fache avèk Xavi. Bon, donk, se nou rete pou n swiv, pou n wè lè antrenè Hansi Flick vin kòmanse ap antrene FC Barcelone, kòmanse jwe de match pou n wè ki rezilta l ap bay. Èske se pa gwo van ti lapli? Èske l ap rive rivalize Real Madrid ki se kounya la se yon machin a ganye li ye? Swa menm an Espay, nou wè sa l ap fè nan Lig dè Chanpyon la. Paske Real Madrid an final pou Lig dè Chanpyon. E nan tout istwa Real Madrid, li pa janm pèdi final Lig dè Chanpyon. Donk, fanatik mwen yo, fanatik foutbòl mwen yo, pa neglije abòne avèk chèn sa, chanèl YouTube sa, Yèp Yèp Ti Nèg Kenskòf la, pou ede nou grandi, pou fè nou rive pi lwen, pou fè plis moun gade nou, plis moun tande nou. Donk, a la pwochèn. Tchaw, tchaw!